li fè nwa, se lè sa li pral jou. Pa dekouraje frè m, bat sèlman pou kwè nan rèv ou. Kwè nan rèv ou. Nan lavi lè l pi fè nwa, se lè sa li pral jou. Pa dekouraje frè m, bat sèlman pou kwè nan rèv ou. M espere sa. Paske m toujou tande granmoun ap di, toutotan tèt pa koupe, ou espere met chapo. Oh Dieu, di yon mo. Aie pitié de moi, Seigneur. Oh Jésus. Mwen al kot papa. Mwen al kot papa. Papa ap dòmi. Kounya si papa te tande tout bagay sa yo menm. Hein? Si l te tande tout bagay sa yo. Malgre m te gentan di l se pote m te pote l, men l pa t konnen. Li pa janm vle m fè zanmi avèk nèg ki gen cheve. Li di tout nèg cheve se vòlè malgre se pa vre. Malgre se anpil fwa se pa vre. Nèg la gen cheve, nèg la rasta jis se may li l ap jere men li gen dwa gen kontwòl yon kote men pa di li vòlè pou sa. Ay zòm pa fè moun. Men antouka m byen kontan papa pa t tande m, banm al gade al met may sou li m wè si l te tande. Kòm si l tande tou jan l ap resevwa m tou. Pitit la vin, vin mete. Ou konn pou valè kòb m te depanse. Tout al bagay. Fout mete, te mete djòlè a mwen menm. M fot. Masisi sa sa fè ti bèf la wi. Alon tenten mesye. Kisa l ye? Fanmi ki ou fout yon lòt tonton. Bon tann jodi a m ap tann bway la. Poko janm vini. E di l bezwen mwen pou l va fè yon ti dyalòg avè m. E sa k pa gen lakay yo? Lè timoun nan di w konsa l bezwen w pou l fè yon ti dyalòg ansanm avèk ou, pa pa janm gen tan pou li. Mwen fò m gen tan pou pa m nan. E sèl li ke m gen. Malgre m jete, malgre m jete wi. Mezanmi, m jete vre wi. Mesye oo, gad kòman manmanm fòkè. M al dèyè ti nèg la, m prezante l li. Ti nèg la pa t menm vle vini non. Anba yon fè nwa, anba yon lapli, li voye dlo sou mwen. Ou menm manman m ye, m reziye m avèk li. Men, tonnè, genlè sa m jete w t ap bouzen. Èske w wè kote y ap bouzen? Lè w te vrèman, ou poko janm kwè sa ti nègès la pou l fè yon ti dyalòg. Ou konprann? Paske m dòmi ta m leve bonè. Li menm depi l leve sou kabann, a kot ti bonòm gonfle mesye? Se pa konsa lwen. E kot manman l li pran? Pè a. Oh, kòman kò a ye la? Ah bon. Mezanmi. Mwen chita, mwen alèz kò. Ou konnen. Se sou do kay la pou m pran ti van. Ou konprann? Sa k rive la pè a? Ah, ou konnen. Sa pa tann dat non, m chita la m ap tann ou. M santi sa. M gen nenpòt 3 segonn m ap tann ou la, wè m fè byen. Oh! Si e 3 segonn ou gen, ou pa gen anpil tan frè. Ou konnen, ou konnen. Nou pa janm gen tan pou n pale, ou konnen. Se pou sa mwen dèyè tou. Vye bwi moto ap pase la tanzantan. Wi. Se sa fè mwen m pa ka ret anba a, m vin moute do kay la m ap pran ti lè. Men non, m pa t dwe fè sa. Humm grave men de tout fason fòm chache wè avèl poum ka pale ansanm avèl poul pa dekouraje twòp. Sa koz ke nou pa ka fè yon bon ti dyalòg. M leve bonè m konprann, m dòmi ta. M lè w ap dòmi w gonfle wi. Bon lè mwen m ap dòmi m pa konnen, m pa konn sa. Epi pitit gason m sa k pase? M wè w tris. M poko janm pale ansanm avè w. Pale m de ti nègès la non. Kòman w ye ansanm avèk li, ou konprann, kijan w ye ansanm avèk li, paske m wè yon bon timoun li ye, ou konprann, ou wè sa l fè, se ou wè l ou pa konn. Ay, ou byen di w, pè a. Dènyèman m te di w m gen pou m ale lakay li. Ou te di m sa. Pandan m te anndan, m te di w sa. Men, devine kisa k rive m. Bon. Menm jan w te kraze vye kabann mwen, e konsa w kraze vye kabann lakay li. Men m p ap ba w manti, ou genlè pa wè w pran. E pa ti kraze. Ti kraze. Ay! Ou wè sa m t ap di? Sa w konnen k rive m pa. Sa ye? Malgre l te kòmanse lanjelis, ou te di m pa ale e pa mache lannuit. Fò m al wè l wi de tout fason pou l pa dekouraje twòp. Manman m di m o sa m pito si se men Wendell. M pa konn li non mesye a. Di m pa mache lannuit. M te di w a m ap rive pi devan men le kote l ta prale. Li t ap tann mwen nan wout la kounye a m pran m ale ansanm avè l lakay li. Lè m rive, li mete m chita, epi li rele manman l. E timoun ki gen ledikasyon lakay. Men avan tou, li pa t vle rele manman non. Mwen m di non, kòm ou gen manman se granmoun li ye, fò w rele l. Li rele manman an. O o! Manman an vini. Ou toujou di m, 3 bagay sa yo ede w lan lavi. Se aprann salye moun e di bonjou e di mèsi. 3 bagay sa yo toujou ede moun nan lavi. Si lè w pèdi oubyen lè w pral yon kote. Alò, m leve, mwen salye. O o! Egal la, ou salye manmi an? M salye manmi an. Yes. Li voye m anlè l bliye atè. Li kontan wè w. Kòman sa? Li voye w anlè l bliye atè. Kòman sa? Pa. Fi a di m pa rele l manmi, sa k pi grav la, fi a tèlman vekse m, li di, mwen m pa t panse si l rekonèt ou, li rekonèt ou, e pa vye pitit pè Fefe lè m prezante m, e pa vye pitit pè Fefe k ap manyen vye zaboka di blanch e bagay, en, vye lam bay koule n ap manje, yon bann bagay, li rantre lan vi prive m. Li konn vi pèsonèl li. E ala fi. Malgre m di l, bon, ba yo, jodi a n ka lan nesesite, men demen, ou pa janm konn kòman sa ka ye. Li di m e pa vin fè lojik lakay li a. Fi sa ban m 2 kout vè, gode dlo nan figi m. Ay fout! Pase m yon ti dlo. Fi sa ban m 2 kout bagay dlo nan figi m. Anba lapli a ankò. Mete m deyò. Mete m deyò. M pa t ka. Kèk jou sa vre m anvi esplike w bagay la. M vini. Gen kèk jou sa m bezwen pale ansanm avè w de sa. Pitit gason m bagay la grav wi. E gade w al lakay paran fi a, olye pou l byen resevwa w, l voye dlo sou w. Li trete nou pòv. Li trete nou pòv. M antre nan vi prive l. Sa k fòkè a, m kanpe pi devan m panse tifi a sa w ap vini. Lè m gade m pa janm wè l. M panse l ap vini si se pou sa. Li pa ka vini. Manman vanpi a gen dwa pa fè l sòti. Ou konprann sa m vle di w? Li gen dwa pa fè l sòti. Ban m di w pitit gason. Malgre sa, sa touche moral mwen. Ou nan lavi a fòk ou resevwa. Si w pa resevwa, ou pa ka bay non. Fòk ou pase yon ta de matirite, ou konprann, pou w konprann. Paske lè w rive nan yon milye, ou di a, ou te pase yon mizè. Èske ou konprann sa m vle di w la? Men sa k rive w la? Sa fè m mal. M pa gen pwoblèm dèske l trete m pòv la, m manje vyann zaboka, ou konprann sa m vle di w la? Paske yon jou kanmenm, ou konprann, Bondye ap leve nou atè a. Ou wè jan m ye a la, e pa granmoun, ke m granmoun ou wè. Ou konprann? Se sitiyasyon lari a ki mete m nan eta sa. Ou konprann? On jèn ti bway m ye, m ye tankou w. Pitit gason, ou pa bezwen dekouraje avèk tout sa. Ou konprann? Pase, pou mwen kisa, gen moun ki pase plis matiè sa toujou. Ou konprann? Kounye a la, pou jiskaprezan, ou pa tande fanmi w, pa vre? Manman rizèz la, li ka touye l wi. Alò, yon dyaspora li ka renmen wi. Ou petèt, fò m di w byen gason. Yeah. Lavi sa dwòl e li pa fasil. Yo di pou rive, se lite pou lite. Menm lè w lite, ou pa fasil rive. Paske menm pwòp fanmi, zanmi w ap chache bare. Ou konprann? Li ka touye w tou. Ou konprann sa? Li ka touye w. Alò, pitit gason m, depi avan yè, m wè w tris nan kay la. M pa gen tan pou m pale avè w. Alò, m pa t janm panse si se bagay sa yo ki ta pou rive. Ou konprann? M sezi wi. Ben. Enben, sa w pou fè, chache wè fi a. Se sa m ap fè. Ou konprann? Chache wè li. Ou konprann? Ou konprann? M ta renmen kontre ak kòmè a tou. M ta renmen kontre avè l. M pa pral nan joure l, nou konprann sa m di w la? M pa pral nan joure l, paske li gentan trete m ras pòv deja, ou konprann sa m vle di w la? M pa pral nan joure l, e jis lavi a bèl. Ou konprann? Men, pè a m ap rantre, m pral gad si. Ou mèt ale wi. M bezwen, m gen pou m pale ansanm avè w wi, paske m gen yon bagay m bezwen pale avè w, m kwè pita nan. Nan. A wi, m ap janbe, n ap pale. N ap jwenn lòt bò, lè anba ti pye zaboka n ap pale. Pa gen pwoblèm non. M ap ale tande, m chita la. Ok bro. Ala lavi nèkraze. Vyann ou pa ta sipoze manje, lavi a fè w manje l. On sèl vyann ou pa ta sipoze manje dan lemonn, vyann kochon. Paske tonnè kraze w, depi w vide koka sou li, l tounen vè. Pa gen pwoblèm. Se pa t Bondye m t ap sèvi, m t ap fè l yon bagay. M pa tèlman pou kwè nan rèv ou. Kwè nan rèv ou, yeah. Lavi sa dwòl e li pa fasil. Yo di pou rive, se lite pou lite. Menm lè w lite, ou pa fasil rive. Paske menm pwòp fanmi, zanmi w ap chache bare. Menm lè lavi a jete w. Mesye oh! Gade yon bèl grenn pitit fi m gen konsa mesye. M gen pitit fi a, vakabon an fin ansent mwen, li lage m. M pase bò zaboka m pa wè w e sa fè m di li wè sa w fè twòp tan ou vin la. M fè twòp tan vre. Kote w t ap flennen la? Bon, dèyè a m te ye la, ou konnen m t ap fè ti panse. Bon, m wè ou e frechè ou koupe moustach yo. Ou konnen. E lavi a, m te di w sa deja, e lavi a ki mete m konsa. On ti jèn gason parèy m ye. Ou konprann? Wè si li retire de chenn lan sou li. 25 goud ou ban mwen an, m jwenn. On ti grenn mayo pran. M jwenn yon ti grenn mayo a pou 20 goud. M pa retire sa non kote. M gen pou jwe avè l menm mwen l pwòp. Kite li bon wè. Kite li. Bon. Pa malgre l kòmanse danjelis. Alò, m te bezwen fè ti pale ansanm avè w. Jis de kesyon de manman m. M ta vle w ban m yon. Fefe fin ansent mwen. Li lage m. Li lage m pou m mande charite. Gras a Dye, Bondye fè m. M se yon fanm vanyan. M konbat. Avèk gwo vant mwen an, mwen fè pitit la. M fin fè pitit la, m ba l lavi, m pote chay. A w ap dòmi pe. Ou banm dòmi nan je. M di w m ta renmen w ban m yon ti esplikasyon de manman m. Depi w pale de manman m, m santi m dekontwole. Men, gon bagay ki kache, men fòk ou ta ban mwen yon ti istwa de li, alaverite. Jèn gason m pap ba w manti, se yon long istwa. Èske w konprann sa m di w la? Se yon long istwa. Yon sèl ti bagay m kapab di w, Nan lavi, fòk ou aprann gen konsepsyon. Fòk ou aprann viv ak sa Bondye ba ou. Ou konprann sa m vle di nou? Ooh, afè manman la. Manman te gen yon ti sans malelve. Manman te malelve anpil. Li pa respekte m. Ou konprann sa m vle di nou? Li pa respekte m. Jan ou wè, ou t lakay ti kòmè a. L ap joure ras pòv, malerèz la. E konsa tou, manman w t ap joure mal ras pòv malere ke m ye. Li pa konn sa k fè l te antre nan ras la. Ou konprann sa m vle di w la? He he pitit gason m se yon lòt istwa tèt chaje. Men m pa ka pran tan pou m esplike w tout sa k te fin pase ant nou. Alaverite, kibò, èske se yon moun ki pati oubyen yon moun ki mouri oubyen yon moun kisa ki la? Gade gason ban m di w yon bagay. Alepòk, manman w te vin wè ke m pa bon pou ou, ou konprann? M pa bon pou li. Kisa ki pase? Ou p ap joure mwen. Ou konprann sa m di w la, ras pòv, malere ke m ye. Manman w vin konnen. Ou te gen yon ti mwayen nan men. Chay. M mache sal nan lari pou m bay pitit mwen edikasyon. Gade jounen jodi a, menm m ap gade telefòn nan pou m wè si l ap kite yon mesay pou mwen. Li pa kite mesay pou mwen. Nan lavi sa, lè w ap fè timoun, ou pa konn santiman timoun nan. Ou pa konn santiman timoun nan non. Gade, pou tout efò sa m fè. Gade kounye a lè l vin gran se lè sa pou l ta ban m valè, li pa ban m valè. Oh Bondye. Sitiyasyon desepsyon. Men sa fèt lontan. Èske se depi nan depi ti bebe oubyen m pa konnen nan ki laj li te kite m nan. Sa fèt lontan lontan. Pou byen di w, lè w fin kite avè l la. M fin pran ou, se nan bibon, ok, w ap pran ti lèt. M fin kite, m kite avè w, li remèt, li tou remèt mwen ou, konprann? E sa fè m ap pase mizè avè w jiskaprezan. M pa dekouraje non. Ok. M remèsye w paske ou se papa m. Ou pran, malgre gen yon bagay ou pa fin ka esplike m kòman bagay la ye. Gen kèk bagay, ou twò jèn toujou. W ap grandi toujou, ou konprann sa m di w la? E gen kèk bagay si m di w, yo pral angrave lespri w. Kounye a w pral panse plis. Gen tout bagay m pa ka esplike w, ou konprann sa m di w la? Bon, m pa konnen, yon bon jou, petèt, nenpòt lè m pral mouri oubyen ke, ou konprann? M gen pou m di w kèk bagay, ou konprann? Men kounye a la, m p ap ba w manti, m pa kapab. Ok. E, men apre mwen menm èske w pa gen lòt pitit oubyen? M pa gen. Mwen se yon penbèch li te. Mwen se yon penbèch. Waw lè yo sanse fini la wi. Alo doktè pam, sa kap fèt? E kòman aktivite yo ye pou menm? Kòman wap bouje a klinik la? Wi pa bò kote pam tout bagay anfòm, tout bagay anfòm gras a Dye m konnen tout bagay anfòm. Wi de sa n tap pale avan la wi mwen jere sa wi. Oh Bondye. M si tèlman ap panse avèk pitit la, m santi m pa viv byen. M ap dòmi se pitit la m ap wè devan zye m. E li menm, kè l pa sansib pou mwen ditou. Si kè l te sansib pou mwen, li t ap rele m, li t ap pale avè m, li pa konn si m mal, li pa konnen si m malad, li pa konnen kisa m fè. Enben, se sikonstans lavi a. Yon sèl moun m kwè k ap voye je sou mwen kounye a, e sèl Bondye sèlman. Enben, m ap oblije reziye m, lavi a se konsa l ye. M pa konn sa pou m fè non. M ap oblije reziye m, m ap ba l vag li. Kote m chita la a, m oblije ap panse m chita. M ap gade sitiyasyon lavi a, m pa konn sa pou m fè. Vye papa l la menm ki te lage m nan, m t al chache l pou m ka konn kote l ye. Men, kote m konnen m pral jwenn li? Vye vakabon sa k ap mache pran fanm nan tout peyi a, ou pa ka konn ki kote l ye. Men, yon jou m konnen Bondye anwo nan syèl la fè m jwenn jistis mwen avè l. Lè pwoblèm parèt konsa, toujou mete Bondye devan, paske se li k ka delivre w nan nenpòt sa ke w ap andire. Menm lè moman yo parèt nwa, bat pou toujou.